Bonswa tout moun, se avèk anpil tristès jodi an ke nou pral anonse w ke Prens Philip, ki se mari Rèn Elizabeth, Rèn de l'Angleterre, li mouri. Anvan nou kontinye, si se premye fwa w vin sou chanèl lan, pa bliye abòne, li gratis. Epi, klike sou ti klòch ki parèt lan pou w kapab jwenn tout videyo mwen yo lè yo sòti. Ann kontinye sou kesyon lanmò Prens Philip la. Prens Philip mouri a laj de 99 an. Prens Philip te fèt le 10 jen 1921 epi li mouri 9 avril ane sa, 9 avril 2001. Prens Philip te fè yon operasyon nan kè, li te entène nan lopital an Angletè depi fevriye 16 ane sa ki se 2001. Non sèlman li te fè yon operasyon, konsa tou li te devlope yon enfeksyon. Prens Philip te fèt nan peyi Lagrès. Lè li te jèn, fanmi l te gen anpil difikilte, fanmi an te oblije egzile. Se konsa, Prens Philip, lè sa l potko prens non, li te pase de pansyon a pansyon Lafrans, an Ewòp. Se konsa lavi Prens Philip te ye. Epi, depi lè l te gen 8 an jiska 15 an, li pa t janm pran nouvèl manman li. Konsa, nan ane 1939, li te antre nan lame, nan lame Langletè. Se sa ki pral koz rankont Prens Philip avèk Rèn Elizabeth, akoz ke non sèlman li te antre nan lame Angletè epi li te ale nan menm kolèj avèk Prens, avèk Rèn Elizabeth. Nan epòk sa a, li potko prens e Rèn Elizabeth non pli potko rèn. Se konsa ke moun yo te rankontre. Relijyon Prens Philip se òtodòks. Prens Philip te fè anpil bagay nan lavi li. Plis nan sa l te fè yo se bagay pozitif. Ou konnen, konsa gen ti bagay negatif tou. Men, se anpil tristès ki genyen nan fanmi wayal lan pou jodi an akoz de lanmò Prens Philip. Konsa, m ta renmen ke nou fon ti reflechi si nou se moun ki renmen Prens Philip, pou nou priye pou fanmi wayal lan. Epi, gen yon lòt nouvèl ki tonbe, paske gen anpil moun ki ap eseye pote flè pou Prens Philip, pou jan ke yo renmen li, epi pou yo kapab rann omaj avèk li e avèk fanmi an. Men, fanmi wayal la ak tout rèn nan, yo di piga pèsonn pote flè, paske sezon coronavirus lan ki gen jodi an la, nou nan epòk sa k ap ravaje moun nan, yo vle kenbe kesyon 6 pye an. Pou 6 pye, tout moun rete a distans. Epi yo di konsa ke yo ta prefere ke tout flè sa yo ale nan òfelina. Ou di mwens bay kòb nou t ap achte flè an, bay li pou donasyon. Se sa la fami wayal la mande pou moun yo fè. Ebyen, se sa ke m te gen pou m di nou mezanmi de tris lanmò sa a. M pa gen anyen pou m di nou ankò. Pa bliye, si se premye fwa ke nou vin sou chanèl lan, pa bliye abòne. Se te yon plezi pou m te avèk nou jodi a. Merci beaucoup.